Bonswa madam. Bonswa mesye. Èske m byen di? Pas ankò, madmwazèl. Madmwazèl. Ok. E ou pa fin renmen non madam nan? Bon, m renmen l men m poko madam. Ou poko madam. A kiyès nan gwoup lan ou ta renmen madam? M pa wè. Èske w kwè nan sa w di an? Wi. Hein? Mwen kwè. E vre? Leve men dwat ou anlè. Ou kwè sa? Wi, mwen kwè. Ou pa wè yon nèg nan pwodiksyon an ta renmen madam avèk yo? Non. Ou pa ta renmen pote dwa de sinyati yon nèg nan pwodiksyon an? Non. Poukisa? Paske m gen deja. Ou genyen deja? Wi. E se Don Thomas? Non. E Jimmy? Non. Genlè pawòl yo pa vle sòti. Ebyen ok. E kesyon yo genlè trè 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 trè. Se ase pèsonèl avè m. Ok, pa gen pwoblèm. Ok. E ou renmen gason oubyen ou renmen fi? Bon, m renmen gason paske m se fi deja, m pa ka renmen fi parèy mwen. Ok. Men ou pa ta renmen fonksyone avèk fi? Non. Ok. Ok. E kòman ou rele? Mwen se Ketnèl. Vrè non w? Caroline Polynice. Kòman? Caroline Polynice. Moun ki bò ye Ayiti? Tyòt. Tyòt. Ok. Ou sòti menm kote avèk aktè Jimmy? Wi, vil Bèzansato. Ah, ok. Kisa Jimmy ye pou ou? Se frè w, kouzen w oubyen peyizan w? Peyizan m. Ok, felisitasyon. E, donk, jounen jodi an, kòman w santi w anfas kamera e w ap pase yon entèvyou? Bon, mwen santi m fyè lè m devan yon kamera. Ou santi w fyè? Wi. Ou pa pè kamera? Non. Ou santi w alèz devan kamera? M alèz. Ok. Èske ou prè pou fè nenpòt sa pwodiktè an di w pou fè anfas kamera? Wi, mwen prè pou m fè sa. Nenpòt? Wi. E vre? Wi. Ou santi ke ou gen ase de talan pou fè lanmou avèk yon nèg devan kamera? Wi, m ka fè l paske depi mwen nan feyton an, wòl yo mande m jwe a fòk m jwe. Wòl yo mande m jwe a fòk m jwe. Depi yo mande w jwe l? Wi, fòk m jwe. Ok. Kidonk, e sa k fè w rete ou pa gen mennaj? Bon, m gen mennaj, men m jis pa vle mennaj mwen, li fè m konfyans osi. Pou lè w ap fè lanmou avèk yon nèg? Bon, kamera gen dwa. Pa pale m de kamera paske m di w sa, Ayisyen pa fè lejand. Bon, Ayisyen fè lejand kanmenm. Non. Wi. Ah ok, lè w fè lanmou a yon moun ou fè lejand. Wi, kanmenm. Ok. Antouka, sa ke m vle fè w konnen ke vi datistik ou, li depann de ou menm. Paske lè ke ou pwal rantre kòb, ou pwal rantre kòb nan pòch ou, e l ap depann de tèt pa w tou avèk fanmi w, avèk pitit ou si w gen. Ou gen pitit an palan de sa? Non, m poko gen. Ou poko gen timoun. Ok. Donk, èske jounen jodi an, ou santi ke talan w ase devlope avan ke ou te devan kamera? Bon, mwen te gen talan avan sa, paske m konn tande yon chantè fè yon mizik, m renmen l, m entèprete l. Mwen chante mizik tou. Mwen ekri mizik tou. E m santi m alèz tou de sa. Mizik ou ekri an kòman l rele? Bon, gen mizik ki, bon, m bliye. Ou bliye. Ok, nous oublions. Donk, m te kapab di w ke èske ou patisipe nan gwoup deja? Gwoup, lòt gwoup fim oubyen lòt gwoup mizik? Non, kòmsi nou fè mizik nou 3. Mwen menm, ki se Ketna Love, Don Tona epi Blondy. E non mizik lan se Pouki w ale. Ki Blondy? Blondy Louis. An m panse e Blondy Ferdinand. Non, e m ka fè w tande mizik lan tou. Ah, ok, ok. E finalman, èske w te gentan aktris deja, ou te gentan trè talantyez e avan ke ou te arive vin nan Tògman Production? Bon, mwen te ka di mwen gen talan paske lè ou kanpe devan nan yon piblik moun, w ap chante, ou pa pè moun, bagay sa yo, la se yon talan ou gen. Ok. Lè m vin rantre isi Sendomeng, epi Top Band vin envite m nan feyton an, m antre avèk tout talan. Ok. E ou te gentan fè l Ayiti? Bon, mwen te konn chante Ayiti, men m pa t nan feyton. Ou pa t nan feyton? Non. Ok, ou te gen mizik Ayiti tou? Mwen konn entèprete mizik. Oh, lè w entèprete yo, paske le pli souvan gen moun ki konn entèprete yo, yo sòti yo sou lòt fòm. Ou konn entèprete l sou lòt fòm ou di mwen si w entèprete l menm jan li ye a? M entèprete l, m gen dwa etire mo m, mete mo pa m. Kèlkonk. Ok, ou patisipe nan pwogram mizikal kote ke ou chante sou stage? Wi, legliz. Ah, legliz? Legliz, lekòl. Ah, ok. Sa vle di ke se jan ke ou t ap pale m talè an, e de mizik evanjelik ke ou te konn entèprete? Wi. Ok. E jounen jodi an, ki jan de mizik ke w ap chante? Bon, kòm mwen atravè yon pwodiksyon, nou met ansanm, nou fè mizik, nou mete anba feyton nou. Sa ka rive nou chita, nou pwopoze yon chan, nou pase e beat lan, nou chante, nou lage mizik. Ok. Donk pandan w isi a, ou di m ou chante a 3 moun, pa vre? Wi. Ok. 3 moun sa yo, se yo menm ki fè w oubyen yo menm ki, e ou menm ki vini avèk tout talan w? Bon, mwen gen talan, mwen vini avèk tout talan m. Hein? Mwen vini avèk tout talan m. Ou vini avèk tout talan. Wi. Ok. Donk, kòm etan done ke ou vini avèk tout talan w, èske ou te gentan ekri mizik pou yo deja oubyen pou tèt ou? M ekri mizik pou yo osi. Pou ki wale a, se mwen menm ki Ki ekri l? Ki ekri l epi nou fè repetisyon, nou lage l. Ou ekri l nèt, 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 nèt? Wi, m kapab. Donk ou se yon ekriven, ou se yon konpozitè, e ou se yon aranjè tou, non? Wi, m fè tout. Ou fè tout. Ok, donk, jan m konprann nan ke, e kòman ou di lòt atis yo rele? Non datis li se Blondie. Ok. E lòt lan? Dontona. Ok, donk ou ekri mizik pou Dontona kòrèk? Wi, m fè sa. Ou fè sa. Dontona ekri tou? Wi, nou ekri ansanm. Ok, konbyen mizik nou gen aktyèlman la? Nou gen anpil. Nou gen anpil? Nou gen anpil. Ok, nan tout mizik sa yo, kiyès ou pi renmen? Bon, m renmen mizik Pou ki w ale. Pou ki w ale. Èske ou fè l jwe nan yon feyton deja? Nan feyton ou ye la, èske ou mete l deja? Wi, nou gen kote nou mete l. Nou pa mete l nan tout, men nou mete l. Ok. Donk, ou di m ou pa renmen pèsòn moun nan pwodiksyon an? Non, m pa wè. Ou pa wè? Non. Ou pa wè? Non, m pa wè. Pa gen mezi pye m. Pa gen mezi pye w? Non. Kale zye w sou youn nan nèg yo. Hein? M pa wè. E vre? M renmen Pouchon, men m pa pwouve l sa. Kiyès ki Pouchon? Atis Pouchon. Ok, donk, Pouchon, m ta renmen w fè yon ti pase pou yo wè w devan kamera a. M ta renmen w fè yon ti pase pou yo wè atis Pouchon. Non, yo pa wè w, Pouchon. Fè yon ti, ok. Ok, Pouchon. Fè yon ti retire, fè yon ti retire kepi an, Pouchon. Ok, Pouchon. Ok. Pouchon, èske ou te tande sa demwazèl lan di an? Ketnaye Love. M tande sa l di an, wi. Ok. Èske ou fyè de sa l di an? Wi, m fyè de sa, wi. Ok. Kisa w ye pou Ketnaye Love? Bon, e zanmi m li ye. Nou se zanmi? Wi. Ki wòl ou jwe nan pwodiksyon an? Mwen menm, mwen jwe wòl aktè. Eskize m. Nan pwodiksyon an ou jwe wòl aktè. E nan feyton an, ki wòl ou jwe? M jwe wòl aktè. A vle di ke m jwe, mwen jwe wòl bandi. Ok. Ou jwe wòl bandi. Wi. E ou se bandi prensipal lan oubyen ou vini apre bandi prensipal lan? E vini apre bandi prensipal la. Ebyen ok. Donk, m pap m pap rete sou ou nèt paske entèvyou a se pa pou l te ye, ou konprann? Donk ou mèt rete kote w ye an wi, m ap tou pase, m ap tou pase pran w. Ban m pran Ketnaelove. Ketnaelove, ou di m nèg ou renmen an se kiyès? Pouchon. Pouchon. E, ou di m nèg ou renmen an se Pouchon, pa vre? Pouchon, Pouchon. Ok. Èske ou konnen sa, ou konnen, ou konn tande mizik Ti Pouchon an? M konn tande l. Ou konn tande l, ok. Donk, ou konn sa m ta renmen pou fè pou m la? An prezans kamera a la, tout moun ap gade la a. Wè, tout moun ap gade. Nou tande m, fanatik Tògman Pwodiksyon yo. Meni. La, de zye kontre, manti kaba. M pa panse ke Ketnaylove pral banm manti. Ketnaylove, bann gade. Li fè, bon, li fè 5 è 29 minit depi nou ap kòmanse ansanm avèk ou. E nou kontinye e n pako tèmine nan e nan entèvyou sa. Devan tout e fanatik yo la, fanatik Tògman Pwodiksyon, devan tout, m ta renmen pou ban m yon minit, yon minit pi piti, yon minit, m pral gade avèk talan w, Yon minit pi piti pou banm yon ti lanmou avèk Pouchon. Ah! Pouchon, Pouchon, Pouchon. M ka pa fè lanmou avèl. Non, w ap banm yon. Men m ka beze l sou do men, m ka beze l sou fwon. Non, non. Yon moun ke w renmen, ou bezwen atire l e w apwouve l ke w renmen l tout bon, banm yon minit lanmou avèk li. M ap bo l sou men, m ap bo l sou fwon. Non, sou men non. Bagay sa e lè m te lontan, lè m sot lekòl men granmoun nan sal, ou konprann li pa vle, e pa men l non, li pa vle ou bo l, ou konprann. Non, li egziste, li egziste. M ka bo l sou fwon l, m ka bo l sou do men, kèlkonk. Ok. E kòm etan done ke m wè ou timid pou bo pou bo Pouchon, m ta ok bon, fon ti bizou pou Pouchon mwen sou bouch li. Sèlman, sou tèt bouch li. Sou tèt bouch li. Pouchon gade fet e ekskize m. Ekskize m, fon ti kanpe mwen. Pouchon vire fas ou. Wi. Ekout. E e Ketnaylove vire fas ou anfas. Ekout, e mesye. M ka bo l sou kote bouch. Men, m renm, nan renmen gen plizyè sòt de renmen. Se pa renmen kòmsi pou mennaj, men nou nan menm gwoup feyton, m renmen jan l jwe, m renmen l, m ka bo l sou kote bouch. Se pa de sa nou t ap pale talè an? Waw. Ah! Attention, fais ce que je te dis, s'il te plaît. Fais ce que je te dis. Fè yon bizou pou Pouchon sou tèt bouch li. Ah! Felisitasyon, menm lè l pa rete, men Pouchon, m fè w bo kanmenm. Hein? Ok. E, talè an, Ketnaylove, m wè w sot bo Pouchon sou tèt bouch. M dakò paske ou bo Pouchon sou tèt bouch. Mwen fè Pouchon benefisye yon bo sou tèt bouch li menm lè l pap janm jwenn ankò. Pa vre Pouchon? Hein? Pouchon pap janm jwenn ankò non? Bouch la bouch la kole nèt. A wi? Si w mouri, ou mouri a yon bo Ketnaylove sou tèt bouch ou. Li di a ok. E finalman Ketnaylove, e nou fè yon ti kanpe la. Paske m twouve ke ou reponn anpil kesyon. E byen ke ou t ap gade lòt mesye dam yo e ki pèmèt ou pa fè lanmou a Pouchon. M pa t ap fè l osi. Ou pa t ap fè l? Non. Ah bueno, ok. Bon, pa gen pwoblèm. E m panse ke Pouchon satisfè de bizou an. Mèsi Ketnaylove. E pou yon pwochèn entèvyou, m panse ke ale trè ankouraje antanke yon fanm ki trè talantyez. Mwen felisite w. Rete la, kenbe fèm e jiskaske ou ou fè pwofi, ou pran yon lòt level nan sa ke w ap fè an. Mèsi, ou mèt kite m avèk Pouchon. Dakò, mèsi osi. Dakò. Ok, Pouchon. Talè a, Pouchon, ou sot retire kepi nan tèt ou. Kounye a ou mete l. Ok. Pouchon, èske lè w al nan kwafè yo di w ou ka pran yon bèl tchas nan tèt ou? Yo toujou di m sa wi. Retire kepi a pou yo wè tèt ou. Wè. Hein? Ou plis renmen pran tchas oubyen ou plis renmen kale tèt la tankou tèt prezidan Ayiti a? Bon, m renmen tou lè de. Ou renmen tou lè de. M renmen pran tchas e m renmen kale l. Ah ok. A vle di ou pran tchas byen. Wi. Ok, antouka nou tande fanatik Thugman yo. Pouchon di l pran tchas nan tèt li byen. Nou tande wi? Ok, ou mèt met kepi w. Pa gen pwoblèm. E Pouchon an se vrèman non w oubyen? Vrèman non pa m se. Ou mèt pale. Non pa m se Chrisnord Jean Philippe. Enhen. Vrèman non m se Chrisnord Jean Philippe. Enhen. Tande? Enhen. Vrèman non m se Chrisnord Jean Philippe. Ok. Non atis mwen se Pouchon Jean Philippe. Pouchon, e m panse ke e non atis pa pote se pa bezwen sinyati dèyè l. Ou konprann? E non atis rete yon atis, rete yon non. Ou ka pot non atis ou trè senp. E ou di non an Pouchon kisa? Pouchon Jean Philippe. Donk e atis, non atis pa bezwen gen sinyati. Ou konprann? Ou ka di, e vrè non se kòman? Vrèman non m se Chrisnol Jean Philippe. Ok, ou ka di Chrisnol Jean Philippe aka Pouchon. Ok? Ou di mwens, e non pa m se Chrisnol Jean Philippe, non atis mwen se Pouchon. Ou tande? Nan fim lan. Ok? Ok. Donk, èske ou santi w alèz nan pwodiksyon Thugman lan? Monchè, m santi m vrèman ere wi. Ok. Avèk kè kontan. Wi. Moun ki bò e Ayiti? Bon, mwen menm se, m mèt di w m se de Pòtoprens, m fèt Pòtoprens, m fè tout karyè m Pòtoprens. Fanmi m soti Jakmèl a Benè. Ok, Jakmèl avèk Benè. Ok, m konn zòn sa a wi paske m al Jakmèl, m al nan plaj pran plezi, m al Benè, Blòkòs, m gen anpil kote m ale, Kaboden, Boden Janpyè, m konn tout zòn sa yo. Enhen, wè. E an nou brèf. Pouchon, ki wòl ou jwe nan feyton sa? Monchè, Joel bandi. Ou se bandi prensipal oubyen ou vini dèyè bandi prensipal la? M vin dèyè bandi prensipal la. Ok. E, donk, èske wòl ou jwe an, ou santi w alèz ladan l? Bon, m santi m alèz ladan l. Ou santi w alèz ladan l. Èske lè w fin jwe l, pwodiksyon an rele w, li di w felisitasyon? Wi. Ok. E Pouchon, èske ou marye oubyen ou gen pitit? Bon, m pa gen madanm, m pa gen mennaj. Ou pa gen mennaj. W ap viv pou kont ou. Pou kont mwen m ap viv. W ap travay. Wi, m ap degaje m. Ebyen ok. Donk piga yo, m tande yo di m gon zòn Ayiti ki rele, kòman menm, Benè, nèg sa yo e kou rèd yo ye, yo toujou simante pye kabann. Piga e sa k fè w pa ka pran fanm non. Bon, gon bagay la tou, e nèg Benè renmen fè lanmou avèk pwòch, men se pa tout. Enhen. Se pa tout. Ok. Sa depan de moun li ye a. Men lè, kòm ou di m moun ou yo sòti Benè, lè nèg Benè ap voye wòch dè fanm nan, e si tèt li kase, sa n ap fè avè l? E pa tout konsa. Ok, se pa tout konsa. Ok. Èske w santi w fyè avèk bizou a e Fedna e Ketnaylove Love sot fè pou ou an? M santi m vrèman kontan. Ou santi w vrèman kontan. Kèt, ti bouch li di oubyen l dous? Non, l bon. Ebyen ok. Pa gen pwoblèm. E ou satisfè avèk bizou a? Ou pa ta renmen pran bouch lan menm? Non, m bon, m bon. Men si l ta ba w bouch lan, w t ap kontan? Bon, si l ban m, m ap pran l. Bon, bagay lan chanje faz, Pouchon. Ok. E, Pouchon, èske w kòmanse avèk pwodiksyon Thugman nan, oudimwens, e nan wout li pran w? Monchè, se nan wout misye pran m. Ok. E nan wout mwen te nan fim nan. Nan wout. Paske nan lè m antre a m jwenn fim nan te kòmanse lontan sa. Ok. Ok, ou jwenn li te kòmanse lontan sa. E premye, nan premye fim w ap jwe oubyen, nan premye feyton w ap jwe oubyen e nan tout feyton yo? Se nan premye feyton m jwe. Nan premye feyton ou jwe. Men e premye debite w nan vi artistik, nan vi artistik ou? Premye debite m. Premye debite w, ok. Donk, se Tògman Production k ap fè w. Wi. Tògman Production k ap fè w. Ou santi w fyè avèk Tògman Production? M santi m fyè. Avèk Tògman Production? Wi. Ok. E apre e Ketnaelove ou fin pran bizou a nan men l, èske w pa ta renmen pran bizou a nan men yon lòt moun ankò? Bon, Ketnaelove li menm, e bon, pou m byen di w, m apresye tout medam yo ki nan gwoup la. Wi. M apresye tout. Mwen renmen tout pou zanmi m. Men, e, yo tout gen mari deja. Non, m pa di w, m pa poze w kesyon pou m mande w si yo gen mari non. Mwen mande w, apre Ketnaelove ke ou pran bizou a nan men l sou tèt bouch lan, èske w pa ta renmen pran l nan men yon lòt fi nan pwodiksyon an? Bon, e, m pa ta renmen pran non paske konnen lòt fi yo gen mari. Mari yo jalou anpil. Hein? Mari yo jalou anpil. Men si e si yo ba ou l? Bon, si se ou menm ki chwazi ban mwen, m ap pran l. Paske pa t gen, yon bagay ke pa gen, lè se yon moun k ap ba ou l. Ou sipoze pran l. Ou sipoze pran l. Ok. A vle di ke Ketnaelove te ba w bizou pa w la w pran l? Wi, m pran l. Ya. Paske pa t gen. Ou satisfè avè l? Mwen m satisfè. Eh, bon, rezinye w pral nan lanfè avè l, ba e, se sa se w ap jwenn. Ou konprann? Sa w wè a se tout. Ou konprann? Ok. E, Pouchon, èske wòl ou jwe an, wòl bandi ou jwe an, èske li menm sèl ou santi ke ou kapab jwe, si yo ba w jwe yon lòt wòl ankò, èske ou santi ke ou kapab jwe yon lòt wòl? Nenpòt wòl yo ban m jwe nan fim nan m ka jwe l. A vle di ou deplwaye avèk talan w. Wi. Talan an, ou santi ou gen yon gran talan lakay ou. Wi. Ah, bon. Antouka, gen moun ki panse yo gen talan, poutan se talon yo gen. Men m di w, m se yon spòtif tou. M fè karate. Ah, ou fè karate? Ok. Bon, kòm ou fè karate, felisitasyon. E nan ki senti ou te rive? Bon, m rive nan senti nwa. Ok. Ou rive nan senti nwa. Donk, e twazyèm dan oubyen katriyèm dan oubyen senkyèm dan? Bon, m poko pran dan. Ou poko pran dan. Sèlman rive nan nwa. Ou senpman rive nan nwa. Wi. Ok. Èske ou fè kung fu oubyen taekwondo oubyen shotokan? M fè shotokan. Ou fè shotokan. Donk, ou plis renmen taekwondo, ou plis renmen shotokan nan ke taekwondo? Bon, e, mwen renmen tout stil yo nèt. Men, pandan se tan mwen renmen tout stil yo nèt, e gen stil pou antre ladan l fò w gen mwayen posiblite. Ok. Ok. Paske chak stil yo, gen kou pa yo. Ok, si toutfwa ou kanpe lòt bò a la, mwen m kanpe deyò a, epi m rale yon zam sou ou, èske w ap dezame m? Bon, m panse m ka dezame l. Pandan w kanpe lòt bò a, m kanpe la? Non, e, si w kanpe lòt bò a. Si w kanpe lòt bò a, w kanpe la, m p ap ka dezame w. Men si w kanpe anfas mwen, m ka dezame w. Ok. Si w kapab. M kapab. Si w kapab. Paske m etidye pou sa. Paske w etidye pou sa. Ok. Premye, premye, e, premye, e, kòman m te kapab di, premye kata nan, ou trase nan Shotokan nan, kòman l rele? Premye kata m trase nan Shotokan nan, li rele Taikoku Shodan. Taiko? Taikoku Shodan. Taikoku Shodan. Wi. Ok, Taikoku Shodan. Ou gen liv karate an? Wi, m gen liv la. Ki bò w t aprann? M kòmanse aprann li isit, Sendomeng. Repiblik Dominikèn ou aprann li? Wi. Ou pa, ou gen, koulye a ou gen gouvenda oubyen ou gen dojo pa w? Bon, m gen pwojè pou m gen yon dojo, men m poko ouvè l pou moman sa. Ou poko ouvè l. Ou te vle, pou byen di, fò m di w sa, Bidjamelan la chaje karateka. Ou konprann? Plen karateka Bidjamelan la. Ou konn sa m vle di w lan? Gen lè fò m ta rele youn kounya la. Bon m pran telefòn mwen, m ap rele youn pou vin fè yon bagay avè w paske m bezwen wè èske sa w di m nan se verite. Ou dakò? M pa gen pwoblèm. Ou dakò? M pa gen pwoblèm. Ok, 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 ok. Donk, an nou brèf, m felisite w antanke yon karateka. Ou rive nan senti nwa. E m ta swete ke pou gen klèb pa w pou ap ansèye lòt ti jèn yo. Men, pou byen di, jounen jodi an, nèg Pòtoprens pa kite yo pale de karate ankò non. Paske nèg Pòtoprens la avèk zam yo annafè koulin yo manchèt. Yo pa annafè avèk ponyèt ankò non frè. Bagay sa a yo pa pale l ankò de karate. Ou konprann? Ok. Kòm etan done ke ou nan ou nan Tògmann Pwodiksyon, ou di konsa ke ou santi w fyè de tout wòl yo ta renmen ba w jwe ke w ap jwe l. Ok. Men, èske nan ou menm, ou santi ke andedan w, apre karateka ke w fè an, ou santi andedan w gen yon lòt gran, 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 gran level ki ap degaje anndan w atravè fim lan? Wi. Ou santi sa? Wi. Ou santi ke ou prè pou tout? Wi. Ok, ok, Pouchon, m pa gen twòp kesyon ke m ap poze w, paske gen de twa kesyon m poze w, m panse ou t ap dan lanbara pou reponn yo, m wè w reponn yo, felisitasyon. E. An menm tan, m ap tou pwofite salye fanmi m ann Ayiti. M ap salye manman m, ki rele Alumino, bon frè m ki rele Kòyilan Bigo, Samuel Bigo. M voye salitasyon pou tout moun sa yo. An menm tan, m gen zanmi m k ap viv bò lakay mwen la ki rele Jètrit. M salye l. Ok, felisitasyon. E antouka, moun yo tande, e Pouchon salye nou. Pouchon, aktè nan Tògmann Pwodiksyon. E an menm tan karateka. Ok? Mèsi anpil. Dakò. Bonswa madanm. Bonswa mesye. Oh, ou te prepare pou mwen? Bon, mwen pa twò blan men ou konnen. Ou di bonswa fòk mwen reponn ou. M di bonswa madam. E madam ou ye? Bon, mwen ka, mwen madam men m poko marye. Trè byento m ap madam kanmenm. Ou pako madam. Non, paske ou pa marye, ou pa madam. M wè w gitan saf pou madam nan. Oh oh. M gen Jezi nan mwen, ou pa konprann. Ah, ou gen Jezi? Gras a Dye. Ok. Ou gen mari? Avèk Jezi, men m poko marye, se ke m gen yon konpayèl. Ou gen yon konpayèl. Ou al nan ti, ou al nan chen ak chat la avè l? Avè l, wi. Non, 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 non. Ou pa ka di m ou gon mari epi pou m mande w si w al nan chen ak chat ou di m wi. Ou konnen chen ak chat pa janm byen. Hein? Ok, chen ak chat pa janm byen, men mwen ansanm avè l nou tout tan fè ti sa nou gen bezwen. An nou fè sa nou gen bezwen? Wi. Ou pa gen Jezi anndan w. Non, m gen Jezi pa enpeche w fè l. Non, non, Jezi enpeche w fè l. Non, cheri. Kisa Labib di w? Eh, se Bondye. Ban m pran yon bib. Pran telefòn mwen pou mwen. M pral chèche bib lan pou ou. Kisa Labib di w? Ok, m pa konprann si se adiltè li ye paske m poko marye. Hein? Li adiltè pandan m poko marye. Ebyen, ki. Lè m marye, m fè l, m ka fè l laj kote m vle avè l. E sa e lè w marye, men w poko marye. Non, ebyen, Bondye ap fè m marye kanmenm paske m a nèg lan deja. Ebyen, kounye a la, w konn sa w al fè? E pou w di, piga w di ou gen Jezi anndan w. Se pou w di w al legliz. Non, m gen Jezi, gras a Dye. Paske toutotan w ap viv nan peche, ou bay èdmi an jou pou l antre sou ou. Wi, ou konn sa deja. Men, ou konnen pawòl la di w konsa, Bondye chatiye pitit li, li pa livre l bay a lamò. Li pa livre l avè l, men si tout sa w ap fè ou toujou rete dan le peche. Ou gen yon peche an, ou deja konnen li la, se nou menm ki fè l. Atansyon. Men, n ap lite pou n kite l kanmenm. Le salaire du péché se kisa li ye? Lanmò. Ebyen, w ap jwenn lanmò a. Ebyen, m ap lite pou m kite peche a, e sa m vle di w, paske m di w trè byento m ap sot ladan l. W ap sot ladan l. Amen. Ok, antouka, se piblik lan ki pral jije sa w di m nan. Ebyen, dakò. Ok, e non pa w se kòman? Micheline Jean Baptiste. Non aktris lan? Bon, m pa t fè echanj, mwen kite yon sèl non an, Micheline. Ok. E nan tout feyton? Bon, mwen pa jwe nan tout, paske se nan yon sèl epizòd de Lanmou Enfidèl lan mwen jwe. An, kidonk, ou pa kòmanse debi an, pwodiksyon ansanm avèk Thugman? Non. Ok. Li te envite m vrèman oparavan, men ou konnen, gason kay lan pa t aksepte, apre sa lè l vin aksepte, nou rantre ansanm. An, kote gason kay lan? Li ap travay, li pa prezan. Kòman l rele? Antonio. Antonio. Konbyen fwa w bay Antonio zoklo depi w avè l? Oh, m poko fè sa non. Nou poko fè sa? Non. Fednaelove poko bay zoklo? Non. Ou menm ou poko bay zoklo? Li pa, si moun nan pa bò kote w, ou pa ka bay zoklo. Kòman? Francia poko bay zoklo? Hein? Yo poko paske mari w pa bò kote w. kote, si tout sa w bezwen nèg lan ba ou l, ou pa ka al ba l zoklo mezanmi. Pou ki rezon? Ok. Èske w ka bay, pandan piblik la ap tande w la e y ap gade w tou, èske w ka bay 3 eleman ki pèmèt yon fanm ka bay mari l zoklo? Wi. Ann ale, m ap tande w. Lanmou, lajan, e tankou m ka di, ok, m di sa deja. Wi, m di sa deja. Lanmou, lajan, epi afeksyon. Afeksyon. Ok. Afeksyon an, ou jwenn li nan lanmou. Ou wè, si w te gen yon chanèl YouTube, m te di w pou te ekri e yon, m pa konnen, yon diskou pou te prepare yon diskou ke w t ap al bay, ou t ap tonbe nan diskou an. Antanke fi, ou pa ka ban mwen 3 eleman ki pwopòsyonèl ki ka pèmèt yon fi twonpe mari l. Pa vre? Ou pa ka ban mwen l. Ok. Tout la paske si nèg lan pa ba w sajès, li pa ba w anpil bagay nèg lan pa ba w. Non, ban m di w. Premye bagay ki egziste nan yon relasyon se kisa? Lanmou. Lanmou. E dezyèm? Lajan. E twazyèm? Sajès. Sajès. 3 bagay sa yo. Kiyès ki gentan di w li la? Youn nan moun yo ki di w sa wi. M pa konn sa paske zye m nan, bon ou menm ke w pap gade m zye m nan zye w. Non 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 youn nan moun yo ki di w sa. Ok. M pa konnen e antouka felisitasyon men m ta swete ke w marye. Bon Bondye konn tout bagay. Èske w ap marye? Gras a Dye, Bondye siyen l deja. Ou kwè sa? Wi. Ou gen timoun? Wi, m gen 2. Avèk misye an? Non, nou poko gen ansanm. Nou poko genyen. Ok, misye byen renmen timoun yo. Gras a Dye. Ok, papa timoun yo la? Wi. Yo, li toujou nan goumen ak misye? Non, yo pa goumen paske yo pa pre. E menm ke yo te pre tou, m pa bay kote pou yo te pou yo ta goumen. Paske ou pa nan pale avèk nèg lan menm? Non. Ou pa nan griyen dan avè l? Non. Nan papa pitit lan, wi? Non. E vre? E si l ta vin lakay ou, kòman w ap konsevwa sa? Waw, li pa ka vin lakay mwen si m pa gen amitye avè l. Ah, ok, ok. Men l toujou voye pou pitit li? Bon, kote m ye an tou, m pa nesesite pou l voye. Paske gen lè, si m ta gen, m te ka voye ba li pito. Si m te nan pi bon pozisyon pase li. Li Ayiti? Wi. Nan peyi lanfè a? Tèt chaje. Nou pa ka imilye l e pou nou l ye. Ok, pa gen pwoblèm. Men antouka, ou toujou prè pou bay mari w zoklo, mari prensipal ou a zoklo ansanm avèk papa pitit ou a? Non, sa pa fèt. Sa pa fèt. Depi m te kite, m kite nèt. Ou kite, ou kite nèt. Wi. Felisitasyon, kenbe la. Mèsi. Ok. E èske ou pa gen yon nèg nan pwodiksyon an ke w renmen? Bon, m pa genyen. Pa genyen m renmen e pa genyen m ap janm paske lè m gade tout se fanmi m, frè, zanmi, bon tout yon sèl kote. Yon sèl fwaye nou chita nou fè manje nou manje boukannen mayi ansanm. Sa ka rive? Non, menm ke sa. Hein? Menm ke sa. Èske w ap aksepte rete toutouni devan Tògmann Pwodiksyon? Non, paske l se ti frè m. An, e ti frè w li ye? Wi. Ok, e Don Toma? Ti frè m tou. Don Toma e ti frè w? Wi. E Pouchon? Zanmi. Pouchon e zanmi? Wi. Ou pa renmen Pouchon? Non, m pa ka renmen Pouchon. Hein? Non, m pa paske li zanmi mari m. Zanmi mari w li ye? Wi. Ou pa ta renmen bo l menm? Non. Menm bò figi? Bon, m gen dwa, wi, yon bo bò figi pa anyen. Hein? M gen dwa rankontre avè l, m ba l yon bo bò figi, yon kout machwè pa sinifi anyen. Se vre? Yon kout machwè. Wi. M ta renmen wè kòman w ap ban m kout machwè sa. Pouchon al fè yon chita m wè. Yon kout machwè. Ale, ale Pouchon, pou m wè yon kout machwè. M ap gad si Pouchon ap pran kout machwè sa vre. Bon, yon kout machwè la vre. Ok, bay Pouchon yon kout machwè m wè. Salut. Ay, kèt, sa, a genlè e kout zo figi a, a e pa kout machwè non. Ebyen ok Pouchon, mèsi ou mèt fè yon ti ekate. Ok. Bon, e sèl moun ki te byen fè l la e Ketnaylove Love. Èske ou rele kòman ankò? Micheline Jean Baptiste. Ok, Micheline. Èske nan pwodiksyon an se Ketnaylove Love ki pi gran aktris? Wi. Pi gwo aktris? Wi, l pi gwo paske l la depi nan. Non, se pa kesyon de lè w ka la epi talan. Li pi gwo aktris. Li pi. Wi, se li tout lòt yo ap swiv. E li menm tout lòt yo ap swiv. Wi. Apre li menm pa gon ankò. Non, poko. Poko. Si ap gen youn li poko. Si ap gen youn li poko. A vle di ou menm ou pa yon aktris? Wi, m se youn, m vin dèyè Ketnaylove, Ketnaylove m ap swiv. Se mach li m ap swiv e sa m vle fè w santi. Sa vle di Ketnaylove se yon modèl pou ou? Wi. Ah! Ketnaylove gen! Ketnaylove gen pa anba pye l wi. Micheline, èske dèfwa lè w ap jwe avèk Ketnaelove, ou konn wè Ketnaelove ap fè ti danse, bagay sa yo. Wi, l konn danse. Li konn danse? E sa m te bezwen. Pouchon! Fon retire ti tab la mwen, silvouplè. E sa m te bezwen. Ban m, ban m, ban m bay Ketnaelove mizik la. Ketnaelove, pase devan mwen. Pase devan mwen, Ketnaelove. Piblik lan, nou pral wè Ketnaelove k ap ban m yon ti dans antanke yon gran aktris. Ketnaelove pou ti dans lan li sot fè a, li sot fè piblik lan kontan paske aktris Micheline di konsa ke Ketnaelove se youn nan pi pi gran aktris ki nan pwodiksyon Tògman lan. Ou konprann? Ki nan Tògman pwodiksyon. Sa vle di ke Ketnaelove se yon modèl pou li. Ok? E Aktris Micheline, èske w kwè nan tèt ou? Wi. Ou kwè nan tèt ou? Wi. Èske tout sa w di yo, yo mache avèk aksyon w? Wi. E vre? Èske aksyon w mache avèk tanperaman w? Wi. Èske tanperaman w se konsa ke w konpòte w lakay ou? Ni nan lari? Wi, tout fason nèt. Ok, felisitasyon. E Ki wòl ou jwe nan nan kòman nan feyton sa? Bon, mwen jwe wòl madanm patwon. Madanm patwon an. Ok, kiyès ki patwon an? Antonio. Kiyès Antonio? Mari m. An, moun ki mari w lan? Se li menm ki jwe. Wi. Antouka piblik lan nou va eskize m paske Antonio a pa la, e sa k fè nou pa ka wè vizaj li. Dakò, nou va eskize m. Ki koz m pa moutre nou. M panse ke n ap wè l nan pwochèn e entèvyou k ap vini. Donk, ou di ke Antonio pa la men se li menm ki patwon an. Ou gen gason lak ou? Si m gen gason la. Èske ou gen moun ki jwe wòl gason lak ou? Wi. Jeran lak ou nan bon, nan lòt lang lan? Wi. Ok. E ou menm ou santi w fyè de wòl ou jwe an? Wi, m fyè de li paske m avèk, m tou avèk konpany mwen. Ah, ok. Wi. Donk, m p ap tèlman kenbe w non paske ou konnen e nou pa Ayiti, gen peyi ou ye, depi yon lòd pase fòk li respekte. M panse ke n ap respekte lòd sa. E lòd yo bay pou rantre an fòk nou respekte l. Dakò? Antouka, felisitasyon, ou di m ou pa gen non aktris, e felisitasyon, m ta swete ke ou fè sa w ap fè an avèk anpil kouraj, epi ankouraje Tògmann tou ki se frè w, ankouraje lòt mesye dam yo ki se frè avèk sè w tou, pou nou tire pwofi nan sa ke n ap fè an. Paske tout moun, avan ke yo rive, yo pran anpil brimad, anpil kalòt, epi pou yo rive kote yo ye an. Felisitasyon, mèsi pou entèvyou an, e kenbe la, ke Bondye avè w, dakò? Mèsi, babay. Ok. E gen kèk kesyon ke m t ap bliye poze w. Ki manje ke w renmen? Oh love! Manje ke mwen renmen, mwen renmen mayi boukannen avèk zavoka. Kisa? Èske l plen vant ou lè w manje l? Oh, se yon manje m tèlman renmen anpil, depi m wè l devan m, m mèt di m gentan satisfè. Ki tip de fanm ke w renmen? Oh, pèsonèl. Sa pèsonèl. Ok. Donk, èske ou menm nan tèt ou, ou santi w se yon bon jènjan? Bon, alò, m pa di sa, se paske sè l pa konn vante tèt li di l sale. Ok. Donk, si sè l pa vante tèt li di sale, e paske l pa gen bouch pou l pale. Ou konn sa? Wi. Ebyen, ok. Donk, ki manje ou ka fè? Ki manje m ka fè? Bon, Alò, malgre ke li pa la kounya, li se manman m, manman m te kite m fè anpil, anpil tip manje. Ok. Manje ki vin devan m nan, m ka fè l. Manje ki pi difisil, ki pi difisil la, bon, se yon manje ke mwen rete kwè defen an te moutre m li trè byen. Ok. Donk w ap viv avèk papa w oubyen avèk frè w sè w? Pou kont ou? E poukisa w pa pran fanm? Paske w se nèg Okay? Non. Ou pa renmen bay fanm lajan? Non, e pa sa, men mwen rete kwè sa se yon, se jou a poko rive, men mwen rete kwè gon jou pou sa. Gen yon jou pou sa kanmenm. Wi, paske m poko jwenn moun pa m nan. Ou poko jwenn moun pa w la? Ok. Donk, kòm etan done ke ou se yon aktè e ou patisipe nan plizyè feyton deja, èske ou pa gen entansyon pou gen yon pwodiksyon pa w? Bon, m gen entansyon pou m gen pwodiksyon pa m paske ou konnen lè w ap manje kay moun tout tan, manje kay moun pa janm plen vant ou vre. Ok. Lè w manje lakay ou, li pi bon. Ok. Se rezon sa tou, e m gen, e m rete kwè, m gen chanèl pa m tou. Malgre chanèl pa m nan, mwen poko bati sou sa, mete pwojè feyton sou li. Ok. E m rete kwè yon jou pou sa, paske m gen, m kwè m gen 2 mizik k ap fè it aktyèlman la. M gen 2 mizik k ap fè it aktyèlman la, sou chanèl mwen an. Malgre lòt yo m poko mete yo. Se pou yon bi. Ok. Men, m te kwè sa. Ok. E, donk, ou gen mizik nan studio a aktyèlman la ke w ap travay? Wi. Ok. Chanèl YouTube ou an, kòman li rele? Don Tona. Don Tona. Don Tona kisa? Production. Sèlman? Wi. Ah, ok. Donk, èske w pa ta renmen jwe nan lòt pwodiksyon? Bon, wi, m ta renmen sa wi. Paske pezapez w ap jwe nan lòt pwodiksyon, e pezapez w ap pran elan plis, epi espri a ap plis ouvè. Ok, si gen yon pwodiksyon ke ou ta renmen jwe ladan l, e aprè Tògmann Pwodiksyon, se ki pwodiksyon ankò? Bon, tankou w ap pale. Si gen yon pwodiksyon ke ou ta renmen jwe ladan l, ki pwodiksyon ou ta renmen jwe ladan l ankò? GSP. Ki se Gwoup Sagens Pwodiksyon. Gwoup, non, gwoup GSP an anglè. GSP. An anglè. Ok, se Sagesse Production. Ah, ok, m di l byen pou ou. Pa gen pwoblèm. GSP an anglè, men ou ta renmen jwe, ou te ka, ou ta renmen pou patisipe nan GSP, Gwoup Sagesse Production. Pa vre? Ok. Men ou ta renmen ke pou ap touche chak mwa, ok, pou ap touche chak mwa oubyen ou pa ta renmen pou ap touche atravè YouTube. Di m kòman ou ta renmen sa. Ou ta renmen pou ap fè bèl videyo pou yo ka wè w antanke yon aktè, men ou pa ta renmen tire pwofi. M ta renmen touche paske lè pou achte yon grenn rad pou met sou ou, se kòb ou pou envesti pou achte l. E lè w ap soti yon kote pou w al jwe, se kòb ou met deyò. Ok. Paske mwen te kwè si m mete kòb deyò, si m ap fè yon biznis, m mete kòb deyò, fò m jwenn garanti. Ok. Si m pa jwenn garanti, m p ap fè l. Ok, felisitasyon. Antouka, n ap kanpe. E mwen di mèsi e mwen remèsye ou menm tou ki te kanpe an prezans kamera e pou te patisipe avèk mwen nan entèvyou sa, antanke yon bèl aktè, yon aktè serye, yon aktè ki plen talan, yon aktè ki, kòman m te kapab di sa, ki vrèman gen yon talan ki, waw, m te kapab di yon talan ki on ne peut plus, ok? Donk, jounen jodi an, nou kwaze Repiblik Dominikèn, kote ke JSP Sagesse Production ap poze w kesyon, ke w reponn yo avèk fyète. Mwen di w mèsi anpil, anpil, anpil. Donk, m ta swete ke nan Tògmann Production, ok, pou rete la avèk li, jiskaske nou tire pwofi. Ou ta renmen sa m di an oubyen ou ta renmen al fè pa w, ou ta renmen kite l nan wout? Oh non. Non, m pa ta renmen kite l nan wout paske gon bagay ki di w, m kwè e Bondye ki di sa menm, kòmansman pa peye. Enhen, se lafen. Se lafen peye. Ok. Bonswa jenòm. Bonswa. Kòman w ye? Trè byen, ou menm? Anfòm gras a Dye. Donk, jan m wè w kagre la, m santi ke ou santi w fyè de kesyon ke m pral poze w, pa vre? M santi m fyè pou kesyon yo e pou nouvèl m pote tou. Enhen! A vle di w chaje nan djakout ou? Wi, pou remèsye piblik la tou. Sa w di m la a? Ah bon! Mwen menm, mwen menm tou m panse ke l ap byen kontan m ta tande kèk ti bagay, pa vre? Ok. E non pa w se kòman? Se Jimmy. Jimmy. Pantaleon. Kòman? Jimmy Pantaleon. Ok. Donk, kòman w santi w jounen jodi an w ap viv nan yon lòt peyi? Non, m santi m fyè lè w fè yon gwo deplasman. Se yon bagay ki bèl pou w vin ap jwe nan yon lòt peyi. Ok. Anpil big up tou pou moun k ap gade w ki felisite nou. Ok. E kibò w sòti Ayiti? Bon, Tchòt. Tchòt. Ok. Ou se yon jenòm tchòt. Pou m pa di nèg tchòt. Se komin Ansapit. Ok, Ansapit. Tout tan. Ok. Donk, Jimmy, pa vre Jimmy? Wi. Ok. Jimmy, kòman w santi w atravè pwodiksyon an? Bon, m santi m kontan a sa k ap fèt la. Pou sa k ankouraje, poutèt mwen m ankouraje nèg anpil. E m ladann tou depi lè l kòmanse. M ka pèd yon reyinyon si m pa la. Men si m la, m prezan kanmenm. Ok, nan konbyen epizòd ou, nan konbyen feyton ou patisipe deja? Bon, m patisipe nan 2. Nan 2. Konbyen feyton gwoup lan genyen? 3. 3. E tou lè 2 feyton sa yo, ou gentan fini nan yo, nou gentan konkli tou lè 2 ou di mwens? Non gen youn ki kanpe, n ap kontinye nan 2 la. Ok, n ap kontinye nan 2. E sa k kanpe a, ou te patisipe ladan l deja? Wi. Ok, nan 2 sa yo la, ou nan tou lè 2? Wi. Sa fè 3? Sa fè 2. Non, sa fè 3, paske gen youn ki ou te kòmanse, ki kanpe. Wi, sa k kanpe a m tou fin pa konte l. Ah, brèf, ok. Ok, e èske w santi w fyè atravè Tògmann Pwodiksyon? Wi, anpil kontantman. Anpil kontantman. Ok. Donk, èske w gen mennaj nan gwoup lan ou di mwens? Bon, m pa gen mennaj nan gwoup la, men sa ka rive m renmen yon moun nan gwoup la, men m poko gen mennaj. Ok. Moun ou renmen an, kòman l rele? Ketnay Love. Ketnay. E li menm ou renmen? Wi, wi, m li. Èske w ta renmen manje Ketnay Love? Bon, m ta renmen manje l, si w manje l l ap fini. M pa ta renmen manje l pou l fini. M ta renmen toujou wè l devan m. Ok. E jan m wè w la, m wè w sanble avèk yon nèg ki pa gen doub sim. Ou konprann? Paske le pli souvan tout moun ki atame jan de bagay sa yo, yo toujou tyen aske pou yo vann kò yo, e pou yo ka fè hit. Ou menm ou pa nan bagay sa? Non. Ok. E èske ou pa panse ke nan gwoup lan ke ou gen yon fi ki gen 2 3 nèg e menm yon paf ou ka pran tou, non? Bon, m poko wè sa. Ka gen nou men m pa atire sou sa, m pa gad sa. Ok. Kòm talè an, ou te tou pre an, ou te tande kòman m t ap fè entèvyou avèk lòt demwazèl lan, Flancia. E èske kesyon ke l reponn yo, kòman w santi sa? Li bay manti nan yo oubyen yo vrè? Bon, pou mwen menm, tout vrè. Tout vrè pou sa k konn fèt nan reyinyon, men pou lakay li pa konn si l vrè, nou pa konn, nou pa ret menm kote. Ou pa rete menm kote avè l? Wi. Sa vle di ke ou pa konnen gen yon nèg nan gwoup lan menm ki pase sou do l? Bon. Li pase sou do l nan telefòn men m poko wè a de je m. Nan telefòn ou wè sa? Sa vle di lè l ap ekri. Ah, lè l ap ekri ou kanpe dèyè do l. Atansyon! Donk, jan m konprann nan, l ap bay manti. Sa vle di ke nan telefòn. Non, m di si l konn se nan telefòn, poutèt a de je m poko wè. Wi, ou pa wè, ou pa wè, ou pa wè a de zye w. Ou konprann? Men ou wè bagay yo nan telefòn. M pa konnen, a e kontak yo de. A kisa? E kontak yo de. E kontak yo de. Ok. Kontak pa l. Ok. Ok, e èske si w gen yon telefòn ou itilize yon sèl telefòn avèk madanm ou, èske l ap, èske w ap kontan? Bon, sa pa anyen, m ap vrèman kontan pou m demontre l m pa sou lòt anyen ankò, se avè l. Hein? Eseye fè yon ti pale pli fò. Mwen di w sa pa anyen. Enhen. Bon, m ap kontan de sa. Si w ap itilize yon sèl telefòn avè l. Wi, sa pa anyen. Ok. Donk, ou di m ou ta renmen pran Ketnaylove, pa vre? Wi, vrèman. Wi, vrèman. Kòman sa, wi, vrèman? Donk, men ou pa janm koze avè l? Bon, m poko di sa. O, epi ou ta renmen manje l? M pa di m ta renmen manje l non, m te di m renmen l. Hein? M te di w, e li m renmen nan gwoup la men e pa pou manje. E pa pou manje? Wè. Men pou kisa? Hein? Ou tande? Bon gen lòt bagay ki ka fèt toujou men e pou manje pou m poko ap manje moun. Ou poko ap manje moun. Ok. E an palan de flann sa, si w jwenn manje l ou p ap manje l? Non jis nou pa twò lwen epi moun nan gen mari lakay li e ou nan yon gwoup, bon sa vin rive nou gen respè youn pou lòt. Ok, men ou p ap manje l si l ba w manje l? Non. Hein? Non. Si l ba w manje l ou p ap manje l? Non. Kèt! Gad kòman yon gason bon gason hein. Ou pa tògmann? Bon, m pa tògmann. Oh! Ebyen ok. Kòm ou di m ou pa tògmann, ou p ap fè l, pa gen pwoblèm. E konsènan pwodiksyon, Tògmann pwodiksyon. Tògmann, oparavan, Tògmann te kòmanse, e èske l te louvri gwoup la ansanm avèk ou, ou di mwen se o kou de la wout li te vin pran w? Bon, l te ouvri gwoup la ansanm avè m. Depi sou premye reyinyon m te la, jiska jounen jodi. Jiska jounen jodi an. Donk ou toujou la ansanm avèk li? Wi. Ok, donk ou okipe yon wòl nan komite an, kòman? Oh non. Paske m toujou tande ansyen yo toujou nan komite. Bon, m pa ladan l. M jis, m jwe ladan l, men nan komite a, m pa ladan l. Ou pa nan komite an. E rezon, e èske se pou kapasite entèlektyèl ou di mwens e pou mank de prensip ki pèmèt ke l pa mete w? Non, pou pèsonèl, pafwa, petèt m gen anpil bagay m ap regle. Gen lè kominote a ap sèvi, mwen m oblije m p ap ka la, m tou pa mare pye m avè l, ranplase l a yon lòt ki gen tan. Ok, ou ranplase l avèk yon lòt ki gen tan. Donk w ap travay? Wi. Ok. Ou gen papye tè an? Mwen kanmenm genyen l. Ok, ok, ok. E konbyen tan ou genyen depi ou pa al Ayiti? M prèske pral gen 2 zan la. Ou pral gen 2 zan ou pa al Ayiti. Pa vre? Wi. Ok. Donk, kòman w santi w Repiblik lan la? Kòman w santi w nan Repiblik Dominikèn? Bon, m santi m alèz gras a Dye depi ou pa malad, ou pa gen anyen. Ou santi w alèz? Wi. Ok. Ou pa gen madanm nan kay? Bon, m poko gen. Ou pa gen mennaj tou? W ap tann Ketnaylove? M ap tann Ketnaylove. Ah, ok, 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 ok. Donk, ki wòl ou jwe nan feyton an? Mwen yon bandi. Ou se yon bandi. Wòl bandi? Wi. E, donk, èske ou santi w fyè nan wòl ou jwe an? Bon, m santi m fyè ladan l. Petèt pa m nan pa m pa sou mwen. Hein, ok, pawòl lan pa janm pa sou ou. Ou konprann? Sa vle di, depi aktè an pase, w ap flòch li. Wi. W ap flòch li? Anba. Men m toujou di, m toujou tande yo di aktè pa mouri nan fim. Bon, sa ka rive, sa va depan jan l vini. Ok, ok, ok. E Flancia li menm? Flancia jwe nan menm, li jwe nan menm espas lan ansanm avèk ou, menm wòl lan, ou di mwens li se yon aktris ki aktris prensipal lan, ou di mwens li jwe nan gwoup sekirite w lan? Bon, li jwe nan menm wòl avè m, bon, m kwè e li k bon sou mwen, e premye moun ki bon sou mwen tou, e l ban m leson. Donk li se. Ok, Jimmy. Bandi Jimmy. Wi. M kontan sa wi. Èske w byen jwe wòl la? Bon, gras a Dye. Èske chak fwa w fin jwe wòl lan, e pwodiksyon an rele w, yo felisite w? Wi, yo felisite m. Nan tou lè 2, kòm ou di e nan 2, èske se nan tou lè 2 feyton yo? Wi. Ok. E kounye a la ou nan lanmou enfidèl, pa vre? Wi, Défi Limena, lanmou enfidèl. Ok, Défi Limena, lanmou enfidèl. Men kisa n ap travay sou li la dirèk? Sou de n ap travay la. Non, kisa dirèk n ap travay? Èske se sou, e kòm n ap travay sou de, men kisa nou mete an kou? Bon, tou de an kou, poutèt si nou fè youn sou Défi Limena jodi a, nan demen se pou lanmou enfidèl la nou travay. Se pou lanmou enfidèl lan. Wi, nou pa kite youn dèyè. Ok, ou gen chanèl YouTube pa w? Non. Ou pa gen? Non. E kisa pwodiksyon an di w du fait ke ou pa gen chanèl YouTube? Bon, yo te pale sou sa, pi devan, fò tout moun gen kanmenm. Fò tout moun genyen l. Ok, men ou pa ta renmen genyen l ou menm? M t ap renmen genyen l. Ou t ap renmen genyen l. Ok. E an nou ale brèf. Èske demen si Dye ve ou pa ta renmen gen yon pwodiksyon pa w? Wi. Ou ta renmen genyen l? Wi. Ok, e ann ale trè brèf. E èske ou patisipe nan ou patisipe nan feyton oubyen nan bagay mizikal oubyen nan teyatral e kèlkonk nan yon bagay ki ki an se ki konsène avèk e rezo sosyo, atistik ou, vid atistik ou? Non, feyton sèlman. Nan feyton sèlman? Wi. Pou la premyè fwa? Wi. Ok, donk se Tògman Production ki fè w? Wi. Ok. Donk Tògman Production se yon papa l ye pou w, yon chouchou? Wi. Ok, felisitasyon. Donk, konbyen moun ou genyen dèyè do w? Paske ou fè m konnen w se ou menm ki bandi prensipal lan. Konbyen moun ou genyen dèyè do w kòm kòm lòt aktè ki jwe dèyè do w kòm lòt aktè? Paske se ou k bandi prensipal lan. 4. 4. Kiyès? Ok, li m gen Ketnaylove Love avè m. M gen Nelly. Mwen gen Dantona. Mwen gen Lunia. Kòman? E, ok. E, mèsi paske m fè yon ti kanpe la e m santi ke m poze w kesyon yo, yo anbarasan. E ou va eskize m, m ap tout, m ap pran yon moun tout swit. E m panse avan ke e epizòd sa a fini, n ap pase pa yon entèvyou. Mèsi, tchaw tchaw, kenbe la. Dakò, mèsi. Ok. Bonsoir madame ou mademoiselle? Bien sûr que c'est madame. Madame, ok, felisitasyon. Donk, kisa ki mennen w la? E avan tou m ap mande w kòman w rele, epi e kiyès ki mennen w la, e a ki objektif ke w la? Ah bon, avan tou mwen rele Linda Prévil. Ok. Ki kote w abite? Mwen rete Mwen abite nan Mercado Agno del Barre de Ramon, Papi Ramon. Ok, men jan m konprann nan, gen lè w pa ka pale kreyòl la byen non? Ay non, mwen pale l wi. Un petit peu. Ok, m ta renmen w pale pi fò pou mwen, silvouplè. E paske ou konnen moun ki pral tande e ki pral gade entèvyou an tou, se vwa e y ap tande, dakò? Ok, e Ki objektif ou e ki sa ki mennen w la jounen jodi an? Ah bon! Sa ki mennen m la jounen jodi an se paske mwen patisipe nan yon gwoup e mwen enterese avèk li, mwen renmen l, m vle lage tout mwen menm ladan l. Se sa ki mennen m la jounen jodi an. Ok. Ok, ki objektif ou atravè gwoup sa a? Ou ta, objektif ou se pou, se pou yon ti tan ou dimwens pou tout tan? Ah bon, mwen plis renmen ke, ta renmen ke li pèmanan, li pou tout tan. Ok. Paske m enterese, gwoup lan fè m byen. Answit tou moun ki nan gwoup yo, yo travay. Ok. E, èske ou renmen sinema menm? Hein? Èske w santi w fyè jounen jodi an lè w ap jwe yon feyton e lè w ap kanpe devan yon kamera? Ou santi w fyè, pa vre? Ok. E ou di m ke ou rele kòman? Linda Prévil. Ok, ki non atis ou nan feyton yo? Linda Francia. Linda Francia, kòman sa? Wi. Ou ban m yon non avèk tout sinyati. Linda se vrè non an, Francia se non atis la. Ah, ok. Donk yon moun ka rele w Francia? Wi. Ok. Li pa bezwen rele w Linda, pa vre? Si l ap rele m nan non atis mwen, li kapab rele m Francia. Si l ap rele m nan non nòmal mwen, li kapab rele m Linda. Ok. Atravè pwodiksyon sa a, konbyen epizòd ke ou gentan, nan konbyen epizòd ou gentan jwe? Mwen gentan jwe nan 2 epizòd. Nan 2 epizòd. Ou byen jwe? Byen petèt ke wi. Hein? Wi. Ou si? Wi. Lè w sot jwe, èske pwodiksyon an pa di w anyen? Wi, yo felisite m kanmenm. Yo felisite w, ok. Donk, ou jwe avèk fi oubyen gason? Ki wòl ou nan fim nan? Mwen jwe avèk fi, mwen jwe avèk gason. Sa pral depan de wòl. Sa pral depan de nan epizòd lan ki wòl mwen pral jwe. Gen epizòd se avèk gason pou m jwe sèlman, men gen se avèk fi tou pou m jwe. Ok. Donk ki wòl ou jwe nan fim sa? Bon, wòl mwen jwe a se ke mwen bon sou tout mawozo yo nèt. Sa w di m la? Ah wi. Ah, jan m ye la, gen lè w ap bon sou mwen? Pa pale fò, byen kanpe w ki pou rete w cho. Men bra. Ah! Ebyen ok, mwen m kouri papa. E fim sa, e feyton sa kòman l rele? Li rele, feyton an oubyen? Feyton an, feyton an. Defye Limena. Defye Limena. Donk se la. Lanmou enfidèl. Lanmou enfidèl. Donk ou ban m 2 non. Defye Limena, Lanmou enfidèl. Hein? Kòman sa? Gen Defye Limena, gen Lanmou enfidèl. Wi, men mwen plis jwe nan Lanmou enfidèl la. Ah ok, w ap jwe nan Lanmou enfidèl la. Ok, sa ke ou, sa di ke ou enfidèl avèk mari w. Bon, mwen pa enfidèl avèk mari m paske mari m pa nan feyton, mwen enfidèl avèk mesye yo. Wi, m konprann sa m di w la. Ah ok, ok. Donk, e lè w jwe wòl lan avèk yon moun ki nan pwodiksyon an, e kòman mari w resevwa sa lakay li? Ah bon, ou konnen tout gason jalou. Tout myèl sansib pou siwo yo. Ok. Men kanmenm, mwen pale avèk li, mwen mete l alèz, e lè fini tou, se pa tout bagay ou wè ki pase nan feyton an ki vrè. Ok. Kamera a kanmenm, l ap pote yo kole. Ok. Ok, felisitasyon. Donk, jounen jodi an, èske w ta renmen la ansanm avèk yo pou yon ti tan oubyen tout tan? Pou tout tan. Pou tout tan gen tan, pa vre? Wi. Nenpòt obstak ke w kwaze sou wout ou, ou prè pou w afwonte l? Wi. Ok. Donk, èske ou ta renmen ke pou gwoup lan ap touche kòb chak mwa? Ah bon. Se ta plis desizyon pa mwen, men pa m, men mwen pa konnen. Sa pral depan de jan nou travay, si nou travay pou sa, n ap rekòlte pou sa. Si nou travay pou 1 an tou, y ap peye nou sou 1 an, sou 1 mwa, sou 2, 3 jou, y ap peye nou sou sa. E sou sa nou travay, y ap Yo pa peye moun sou 1 an, non. Yo, toutotan ke w ap travay, yo ap peye w chak mwa, oubyen chak jou. Men jounen jodi an, si w santi gwoup lan k ap touche 2000 dola ameriken chak mwa, oubyen 1000 dola ameriken chak mwa, kòman w ap santi w? M ap santi m byen paske se nou menm ki travay. Ok. Èske w prè pou bay swè w pou gwoup lan? Wi, ou pa wè m ap swe la, voye je w pou wè. Ah non, e pa nan sa non. E pa sa m vle di w non. Swè w lan, èske ou depanse pou gwoup lan tou? Wi, mwen depanse pou sa. Ok, felisitasyon. Donk, lè ke w nan yon pwodiksyon, ou fèt pou bay patisipasyon nan tout sa k ap fèt paske tout sa ki fèt, li fèt avèk lajan. Dakò? Paske menm kamera a, kèlkeswa sa ke w ap achte an, menm machin w ap pran, fò w peye chofè an. Ok? Ok, mèsi anpil Francia, paske w te patisipe avèk nou nan entèvyou an. Mwen remèsye w, m ta swete ke w toujou kenbe la. M pa poze w anpil kesyon ki dan lanbara, paske m santi ke gen kèk kesyon ki trè dwòl, trè move, e bon, m oblije pa Sa pa pwoblèm, ou mèt poze, m ap reponn ou. Ou santi ke ou ka reponn mwen? Wi, m kapab. E vre wi? Ok, bon. Kòm gen anpil moun, m ta renmen pran lòt moun yo paske m pa vle poze kesyon ki endesan. E paske ou konnen ke nou p ap fè anpil tan paske moun yo bezwen pase chak grenn moun. Mèsi pou entèvyou an. Ok, dakò. M ap salye mari m sou strèk sa. Oh, kòman mari w rele? Li rele Sanher Antisme. Kisa? Oh, oh, son kanaval non? Ah wi, avèk tout rara dèyè l cheri. Sa w di m la? Evidan. Ok, e m panse ke ou kòmanse satisfè avèk kesyon m yo, pa vre? Ah sa wi. Ou santi w dwòl? Non. Enben ok, mèsi. M ka kontinye? Ou mèt kontinye. Enben ok. E poukisa w mete de zanno nan zòrèy ou? Paske mwen renmen l e se paske tou m se yon atis. Ou se yon atis. Ok. Ou fè hit deja? Ah wi. Nan ki pwodiksyon w te patisipe? Ah bon, mwen te patisipe nan Diswè Pwodiksyon, plis ankò mwen te patisipe nan fè yon mizik. Ok. Èske mizik lan mache? Wi, li mache. Kòman l rele? Bon, tit la rele Fashion Number One. E, ok. Fashion Number One. Ok. Donk, you speak English? No. Ok. But I don't se, speak. Ok. But se non gwoup lan ki konsa, pa vre? E gwoup ou te patisipe an? Wi. E mizik lan, kòman l rele? Ah bon, mizik lan mwen te jis fè li paske te gen yon pwoblèm ki te pase m avèk yon ex mwen, mwen te fè mizik lan sou li. Non mizik lan, sè ke mwen domine w tout jan. Konsa non mizik lan rele? Mwen domine w tout jan. Tout jan w vire m domine w. Ou nan dòmi se mwen menm k ap domine w. An nou brèf. E finalman ke èske ou santi w fyè kòm ou sot di m talè an e atravè de zanno an paske mwen menm m pa wè m wè parabolik lan m wè m pa wè antèn lan m pa wè satelit lan. Non. Se yo de an m renmen. M pa renmen ni antèn nan ni satelit lan. Ok donk ou jis pran kamera ansanm avèk pye a pa vre? Wi. Ou mete yo nan zòrèy ou. Wi. Ok. Donk èske w se yon fi oubyen w se yon gason? Mwen se yon fi. Ou renmen fi? Non. Ou pa renmen fi? Non. Ok. Men si tout fwa ou ta ou avèk yon fi de sèl nan kabann, kòman w ap konsevwa sa? Ah bon, m ap jis panse avèk yon nèg, m p ap panse avèk fi an bò kote m nan. Ok. Men si yon fi ta mande w fè sa, sa w ap fè? Ay non. Mwen ap jis di l non e m ap konseye l tou, m ap blame lespri l. Ok. E aktyèlman la, konbyen mennaj ou genyen? M pa gen mennaj, mwen gen yon mari, mwen gen yon pitit. Nan kay? Wi. Ok. E ou pa janm bay mari w zoklo depi w avè l? Ah non. Mwen poko fè sa. Ou si? Wi, li pa ban m bon pou sa. Ou kwè? Ah wi. Ok. Èske misye jalou anpil? Tout gason jalou. Nèg ki bò l ye? Akayè. Ah, Akayè. Ok. E ou menm moun ki bò w ye? Bon, mwen se moun Dèlma 19. Ah, ok. Fanm Pòtoprens. Fanm Pòtoprens. Ok, enpòtan. E nan twoup lan, nan pwodiksyon an, ou pa gon nèg ke w renmen? Non. M pa renmen youn. Kòman sa? M pa renmen yo. Ou pa gen youn nan yo ke ou ka fè lanmou avèk li? Non, paske sa mwen vin regle an, se avèk gwoup lan m bezwen atire m, tout lespri m se sou sa m ap fè a. M pa a la rechèch nèg nan gwoup la. Ou kwè sa? Ok. Èske ou pa renmen bo youn menm sou fwon menm? Non. Sa w di m la? Non. E si Tògman Pwodiksyon ta di w pou fè yon ti bizou pou li? Ay non. Sa pral depan, gen bizou bò machwè. Si se yon bizou bò machwè. Yon bizou sou tèt bouch. Ay non, mwen pap kapab. Rezon? Ke non. E si wòl w ap jwe an mande sa? Wòl m ap jwe a menm ke l ta mande sa, kòman ke l se kamera k ap montre l. Kamera ap montre w ke w ap fè bizou a? Ah wi. Sou tèt bouch? Ah wi. Ok. E ou konn sa m ap di w ke Ayisyen pa fè lejand, ou konn sa? Ok. Donk, mwen menm, m p ap kite madanm mwen k ap vin di m ke se kamera k fè l fè lanmou a yon nèg. Se pa vre. Dèfwa ou wè li, sa kapab rive moun nan fas a fas konsa avèk ou. Kamera ap bagay, ou ka annik pwoche bouch mwen ak kamera li menm fin kole l. Non. Men pa fòseman se ou menm ki kole bouch ou non. Non, kamera p ap ba w sa. E Li p ap ba ou. Ou kole l. Ou kole l e ou kole l tout bon, dakò? Ban m di w. Ok, e tande non. Èske ou pa santi nan ou menm ou nan pwodiksyon an pou gen yon moun nan pwodiksyon an ke ou pa renmen? Kòman w santi w? Mwen santi m byen. Se pa renmen antanke mennaj non. Paske w sot di m ke w pa renmen youn nan yo. E pa renmen antanke mennaj non. E renmen antanke moun ki ap patisipe nan pwodiksyon an, nan menm pwodiksyon avèk ou. Mwen renmen yo tout. Ou renmen yo tout? E vre? Ok. E ou renmen yo tout nan tèm zanmi? Wi, atravè lavi. Wi. Ok. Donk ou di m ke ou pa konn bay mari w zoklo. Non, m poko ba l. M poko menm youn nan mitan tèt m poko ba li. Ok. Si tout fwa e Tògman e mande pou al jwe avèk li nan yon lòt fim. Ok, nan yon lòt e nan yon lòt, kòman m te kapab di sa, nan yon lòt feyton. Li mande pou al jwe ansanm avèk li, epi avèk moun ou pral jwe an, li gen sèn lanmou a ladan l. E sèn lanmou an, moun nan ap peye w swa prè de 3 oubyen 4 mil pèso. Moun nan ap peye w nan sèn lanmou an. Kòman w ap konsevwa sa? Ah bon, mwen p ap dakò paske m p ap dakò pou m vin pèdi diyite m an prezans mari m e an prezans fanmi an m tou, an prezans ni manman m ni papa m nan. Paske yo tout la nèt yo ap gade m. Mwen p ap fè l, mwen p ap dakò. Ou p ap dakò? Ok. Donk, kòm w ap jwe lanmou enfidèl, tout bagay ki an faz lanmou, ou jwenn, e tout bagay ou wè ki repete an lanmou, ou jwenn lanmou reyèl lan ladan l. Ok? Lanmou enfidèl lan, èske pwodiksyon an, avan ke l pran w nan pwodiksyon an, Ok e eske l pa diw ke li obligaw bon ann pale kreyòl li obligasyon pou mete pou fè lanmou avèk yon aktè nan gwoup lan? Non. Li pa diw sa? Non. Donk e avan l mete w li pa mete w chita pou l diw ke li obligaw? Li mete m chita yo pale avèk mwen. Ok. Gen moun ki pou jwe wòl sa men e pa mwen menm. Ok. Donk ou pa ta renmen jwe l tou? Tampoco non. Hein? Tampoco. Ok, e m p ap poze w gwo kesyon, e m kwè ke sa m poze w se sifi. Ok? Ou di m ke w pa gen nèg nan pwodiksyon an. Ou di m ou pa renmen youn nan nèg nan pwodiksyon an. Èske se wè w pa wè ou di mwens e renmen w pa renmen yo menm? M ladan, m pa wè, m pa tande menm sant m pa pran. Sèke m pa youn nan yo. Bueno. Ebyen ok. E nou pa prale pi lwen, nou rete trè brèf. Nou rete trè brèf. E mèsi. E felisitasyon. M panse ke yon lòt fwa, e avan ke e fim lan fini, nou kapab pase pa yon pwochèn entèvyou. Dakò? Dakò, mèsi. Dakò. Ale, babay. Bonswa Tògman. Bonswa, bonswa, kòman w ye la? Ou anfòm? Gras a Dye nou trè byen. Ok, kòman w santi w jounen jodi an atravè pwodiksyon an? Bon, gras a Dye nou santi n trè alèz paske nou t ap lite lontan. Trè lontan n ap travay di, men nou te toujou gen espwa kanmenm nou gen pou n rezoud sa n ap travay pou n fè a. Bon, gras a Dye m panse ke m byen kontan jodi a paske m kòmanse reyisi travay m t ap fè a. Ok, donk finalman ki kote gwoup lan stab menm? Bon, gwoup lan stab Obando, vrèman kote gwoup lan stab e Obando. Ok, men si tout fwa yon moun bezwen kontak ou, nan ki nimewo li kapab kontakte ou? Bon, tout moun, yon moun bezwen kontak mwen, m panse depi w gade epizòd 2, w ap wè kontak mwen anplis tou, w ap jwenn li, nimewo a pa tèlman popilè anpil tou, ki se 8 829 819 39 71. Lè moun bezwen kontak mwen, e la w ap jwenn li. Ok, apre nimewo an ou mete anba epizòd ou, èske pa gen lòt fason yon moun kapab kontakte w si tout fwa l bezwen w? Wi, ou ka kontakte mwen lòt fason paske m panse si w gad videyo a ou fè yon kòmantè, nan kòmantè a m ka wè si w bezwen m, sa pèmèt mwen ka jwenn, m ka jwenn mwen tou. Paske depi w kòmante m ap wè kòmantè a ou ka jwenn mwen. Ok, an palan de sa e ke Tògman Production, pa vre? Ok. Donk, èske ou pa gen pwòp non pa w pèsonèl? Bon, non pa m e Jacquelin Pèmisyen. Ok. Donk, kisa ki enspire w pou mete pwodiksyon sa a sou pye? Paske, èske ou te konn fè l Ayiti oubyen? Bon, sa k enspire m pou m mete pwodiksyon an sou pye, depi m piti, afè bagay ke atis la se yon bagay m renmen. Depi m tou piti, m sonje lè m te gen, lè m te timoun piti, m konn pran ti bout galon m, ti telefòn mwen, m ap fè ti anrejistreman, m ap woule fè jwèt ti baf mwen. Depi m tou piti, m ap fè ti jwèt sa yo, paske bagay atis se yon bagay m te renmen depi lontan. M panse lè premyè esè m ap fè, m sonje m ta sòti yon mizik evanjelik, men ou konnen lè w pa konn, lè w pa konn sa w ap fè a, menm mayestwo a ka fè tenten avè w, yo ban nou yon fake mizik. Men m te pran l, men pou nou renmen gwo rit nou t ap fè toujou paske m tande vokal nou nan radyo ap fè m panse se yon bagay m te renmen lontan. Dezyèm mizik m vin sòti ankò, ke la m te kòmanse gen yon gran respè. Aprè m te vin sòti, m konn sòti yon 2 mizik ankò la. Pou aktyèlman la, m konn gen yon mizik k ap fè anpil, anpil aktyalite nan. Ok. Donk, ekskize mwen, nou va ekskize m si toutfwa nou tande bwi an, paske se nan lari nou ye. E m panse ke moun ki pral gade entèvyou sa, yo kapab konprann. Pa gen kote ke w ap fè yon degajman pou pa jwenn bwi. Ok? Donk, an reyalite, konbyen epizòd ou gen atravè fim sa? Fim sa, feyton sa, kòman l rele e konbyen epizòd ke ou genyen ladan l? Bon, aktyèlman la n ap travay sou 2 feyton. Nou te gen 3, m kwè nou met fen a youn, n ap travay sou 2 la ki se Lanmou Enfidèl avèk Defye Limena. M kwè Defye Limena sou 11, Lanmou Enfidèl la sou 14. Ok, paske m te tande l lontan sa, m ta pral poze w kesyon an pou m mande w èske l pa gentan, èske ou pa t gentan fini avèk li? Donk, e sou konbyen l ap rive menm? Bon, Lanmou Enfidèl la m panse l ka rive sou nenpòt 60 alonje, m pa fin met fen an nèt. Men Defye Limena, m panse apati de 20, 25 yo, fò l ta tèmine. Ok. E nou pa pral rete anpil tan, n ap trè brèf, Tògman. Men sa ke m t ap, sa ke m ta renmen poze w, konbyen moun pwodiksyon an genyen? Bon, pwodiksyon an gen nenpòt 16 moun, men pou jodi an la, tout 16 moun nan pa prezan. Men pou valè moun li genyen, nenpòt 16 moun. Ok, 16 moun. E jan m ap gade la, m wè w gen anpil bèl mesye dam ansanm avèk ou. Èske medam yo jwenn yo, mesye dam yo jwenn yo avèk anpil, anpil atis lakay yo, ou di mwens se ou menm ki pwodui yo nan pwodiksyon lan? Bon, pou konfime sa w di an, m ka ba yo yon ti apèsi. Ok. Pou fin mete yo yes de sa yo ye a. Men m jwenn yo a tout talan yo. Ok, yo avèk tout talan yo. Ok. Donk, ki kote ou pran, èske ou gen yon lisans de sa w ap fè an, ou di mwens? Wi, nou gen lisans de sa n ap fè a. Ok, perfect. Donk, èske ou santi ou fyè jounen jodi an, ou nan yon peyi etranje pou mete pwodiksyon sa a sou pye? Wi, m santi m fyè anpil, anpil, anpil. Sa k koz m santi m fyè, m kòm m kòmanse travay depi an mas. Lè m te fèk fonde pwodiksyon sa a, m te gen nenpòt 27 moun ki te ansanm avè m, ki t ap travay. Lè n kòmanse ap travay, travay gen kote yo rive, gen moun ki sèlman ale, yo pa di nou anyen ditou, sèlman ale, ale. Men tout tan yo ale, n ap ranplase moun. M panse travay n ap travay plis. Men jounen jodi a, wè nou ka la jodi a pou n vin remèsye tout moun ki ede nou avanse, ki fè nou ka rive kote nou ye jodi a. Si wè nou ka kòmanse rezoud de sa n t ap fè a, nou ka kòmanse reyisi de travay nou t ap fè a, m santi m fyè anpil de sa. Ok. E nou prale trè brèf paske nou gen anpil moun ki bezwen pase pa entèvyou an. E sa fè m yon gran plèzi paske mwen kwaze w sou wout mwen pou m poze w kesyon atravè pwodiksyon w lan. Donk sa ke m ap fè w, sa ke m ta renmen poze w avan ke m tèmine. Èske w ta renmen desann Ayiti pou mete pwodiksyon sa a ou dimwens se isi nèt ou stab avèk li? Bon, pou lide pa m, m ta renmen fè yon bagay entènasyonal. Lè m di entènasyonal, sa vle di pa pou ni isi sèlman ni Ayiti sèlman. Sa vle di tout kote m pase, pwojè ap toujou sou pye. Tout kote m pase, pwodiksyon ap toujou sou pye paske sa e metye m, e ladan m viv, ladan m mèt di m manje. M ka regle tout sa m vle pou m reyalize. Sa vle di tout kote m ye, pwodiksyon ap toujou sou pye. Pa gen kote m ye, pwodiksyon ap. Bon, si m te ka nan peyi m plis toujou, li t ap pi bon pou mwen nan peyi m. Ok. E èske atravè lari an, jan ke prezidan ap di l lan, e m te tande gen yon moun ki te ban m yon bri nan zòrèy mwen, byen ke m pa t fin konfime l, e li di konsa ke prezidan di li pa aksepte moun filme nan lari an. E si tout fwa ke nan pwodiksyon w lan, imigrasyon ta pran youn nan moun sa yo l voye yo Ayiti, kòman w ap konsevwa sa? Bon, pafètman imigrasyon ta pran yon moun, kote imigrasyon ap pran l lan, si m fè delijans, m pa ka, yo pa ka remèt mwen menm kote an. Yo a machin imigrasyon an devan avè l, nou menm n ap oblije dèyè pou n al dèyè l, paske nou p ap oblije ka kite l. Depi l pran n, fòk nou al dèyè l kanmenm. Kit li te pran ansanm avè nou, kit li te pran moun nan nan lari, depi l fè pati gwoup lan, fòk nou al dèyè l. Fòk nou al chèche l. E si tout fwa yo aksepte pou yo voye nou tout Ayiti? Bon, yo p ap janm ka voye nou tout Ayiti paske nou tout pa ilegal. Ebyen ok, mèsi Thugman, e mèsi paske atravè kesyon ke m poze w, ou gen kouraj pou le devwa tou pou reponn yo. E mwen di w mèsi paske ou te kanpe anfas kamera a jounen jodi an pou reponn kesyon yo. Pòte w byen e m panse randevou a pou yon pwochèn fwa, pa vre? Ok, m mèsi w anpil tou paske ou te plase pou te fè ti entèvyou sa avè m jodi an. M di w mèsi anpil. Senpman dènyè pawòl m ap di, m ap pote yon konsèy pou jèn ki nan lari yo, menm si kit ou te Ayiti, kit ou te nan nenpòt peyi ou te ye. Konsèy m ap pot pou ou, se al lekòl e kwè nan tèt ou, kwè nan rèv ou, paske menm si ou wè ou ka ap fè yon bagay, ou jwenn anpil kritik ladan, paske m sonje lè m te fèk ap kòmanse, m jwenn anpil kritik, sitou pou moun ki sot bò lakay mwen. Yo kritike m anpil, yo di pitit malere, bèf malere pa fè gazèl, toujou fè towo. M toujou te jwenn anpil kritik, men m te toujou kwè nan sèvo m, kwè nan tèt mwen, m te toujou kontinye travay mwen. M panse jounen jodi a, si m ap benefisye yon bagay, se paske m te kwè nan tèt mwen. Tout jèn ki nan lari, m ta swete yo al lekòl epi kwè nan tèt yo, kwè nan rèv yo. Yon jou kanmenm y a reyisi nan sa y ap fè a. Ok, e nou tande e moun mwen yo, fanatik Thugman Production ki pral gade entèvyou sa. Nou tande kisa moun yo di l? Kiyès ki te di w sa? Ayisyen ki te di w sa oubyen Ayisyen? Bon, m konnen tandans ayisyen an e konsa l ye, li pa janm ede w avanse. Li toujou bat avèk konesans ou pou l manipile w. Ou konprann? E pandansetan, moun ki pi mal pase w lan, se li k ap kritike w. E, sof ke sa m ap di w, gon pwovèb ki di ke, yon otè ki di ke, il faut risquer sa vie pour aboutir à un objectif fixe. Donk, kenbe la, anpil kouraj, e m ta swete ke pou reyisi nan sa w ap fè an, dakò? Mèsi frè pa m.